Zanmi m yo, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, ke Bondye kouvri limanite. Alò, nou prale trè rapid maten an pou n di w ke direktè jeneral la, mesye Léon Charles, donk li fè yon gwo deklarasyon kote li di ke, donk li menm se lapè ke li vin mete an Ayiti. Kesyon ensekirite a, li pa danse kole avè l, tout bandi se chire fann rak. Nou pral fè w tande vwa li nan mikwo Louko Désir ki t ap pale sou kesyon ensekirite a ke l vin etabli lapè. Bon, nou poko ka pale de bilan, se de operasyon ki an kou. Lapolis lan nan sousi, dans un premier temps, pou ke popilasyon vake a aktivite yo pandan fèt de fen dane yo, n ap pran dispozisyon pou nou anpeche tout bandi, tout nèg k ap fè dezòd nan vil lan, kidnaping, anpeche moun sikile, pou n fè yo konprann ke gon fòs de sekirite piblik ki la, n ap fè travay yo, n ap fè travay nou, e n ap fè tout sa n kapab pou nou anpeche yo annuiye popilasyon an, jan yo te konn fè l alèz anvan. Trè byen. Ou konnen ke, anfèt, byen si, se yon operasyon ki an kou, men nou nan fèt de fen dane, nou deja o 14 desanm. Èske deja ou kapab ankò renouvle garanti ke w bay a dyaspora pou l ka rantre nan peyi a, san pwoblèm? Lapolis ap fè tout sa l kapab, nou kòmanse l deja, se pa Vilaj de Dye sèlman, gen de kote gen aksè a sikilasyon an k bloke, lapolis ap fè djòb li pou debloke kote pou debloke, fè operasyon kote pou l fè operasyon, pou ke popilasyon an ka finalman pran yon souf. E nou vle tou di popilasyon an ranfòse relasyon l avèk lapolis lan. Travay n ap fè kounye a se avèk yo, se enfòmasyon ke yo ban nou. Mwen menm, telefòn mwen ouvè pèsonèlman, le nouveau porte-parole li disponib, tout DCPJ, tout antite lapolis la. Apati, n ap kòmanse nan sou komisarya yo, e komisarya darondisman yo, yo ouvri pou resevwa apèl popilasyon an k ap ban nou enfòmasyon pou n ka trake bandi k ap bay pwoblèm. Èske jodi an, mesye Léon Charles gen mwayen a sa dispozisyon, donk èske l gen mwayen politik li? E nan yon peyi tankou Ayiti, ou p ap janm gen tout mwayen yo. Men avèk le peu ki a dispozisyon nou, n ap wè si n ka fè maksimòm e adrese pwoblèm yo a otorite yo ki deja kòmanse ban n bakòp pou ranfòse lapolis lan pou l fè travay li, ki se pwoteje e sèvi popilasyon an an tou tan e an tou lye. Alò, DG, pa rapò avèk pwoblèm nou konnen ki te genyen, ki toujou genyen, anndan enstitisyon an menm, e kòman sa ye, èske gen travay, notamman Fantom 509, èske gen travay ki ap fèt pou rekole lè mòso anndan enstitisyon an pou pèmèt ke nou bay plis rezilta nan travay nou? Lè de sendika. Jisteman, jisteman, kòm nou konnen, genyen ti pwoblèm anndan lapolis lan, kòm tout enstitisyon. Wòl mwen, se dans un premier temps, met tout polisye an konfyans, rapwoche m de tout polisye, se sa m kòmanse fè depi 3 dènyè semèn ke m la, vizite tout sou komisarya yo, tande revandikasyon polisye yo, wè kisa n ka fè pou n kapab amelyore kondisyon de travay yo nan espas de travay yo, epi travay avèk otorite yo, itilize bidjè lapolis lan pou ke rekizisyon yo fèt a tan, pou ke materyèl ke polisye yo bezwen yo jwenn yo. Lè sa a, se yon meyè administrasyon pou ke tout materyèl lapolis lan, tout sa lapolis la genyen, mete l o sèvis de polisye dabò. Ke polisye a touche a lè. E se travay pa m antanke nouvo direktè jeneral, e se sa n ap fè. E nou konsyantize tout kòmandman an. E ou pral wè l nan lari an, kèlkeswa mouvman ki genyen an, n ap trete. Ban m di l kesyon sendika, nou pa gen pwoblèm avèk kesyon sendika, lapolis la, polisye a, se yon sitwayen a pa antyè, li gen dwa, men li gen devwa tou. Nou rankontre mouvman kowòdinasyon sendikal yo, n ap travay avèk yo, paske revandikasyon pa yo se revandikasyon pa m tou antanke polisye, men nou di li fòk l fèt nan lòd e la disiplin, nan menm lojik pwoteje sèvi la. Donk, Louko, se 2 kesyon m t ap pran sèlman, m pa kwè m ka. Non, men pou dènye, pou dènye, pou dènye, DG, silvouplè. E alò, m konnen ke lapolis la, li apolitik, e genyen, anfèt, premye minis lan ki trete mesye 509 yo de teworis. Èske ou menm sa, zye sa ou wè yo? Èske ou wè yo avèk zye sa ou menm? Mwen menm, tout moun k ap anpeche. popilasyon an vake a okipasyon li, se de moun pou lapolis lan souple pou redui maj de manèv yo pou bay sèvis a popilasyon an. Donk se sa n ap fè, m pa gen pou m gade ni adwat ni agoch, nèg ki komèt enfraksyon an, nèg ki komèt krim nan, wòl mwen se stope l. Ebyen, mèsi anpil DG, mèsi anpil. Dakò, mèsi. Voilà, mèsi anpil. Voilà, donk se te donk Léon Charles, le DG, le directeur général de la police nationale d'Haïti par intérim. Sa ou ka vle konprann la, se ke ou wè se yon gason kanson. Wi, li detèmine. Misye kanpe. Jan ke nou di l nan tit la, li detèmine pou l ale jiskobou. E sa vle di ke jodi a la, misye pa vin fè lanmou avèk bandi. Wi, misye klè, misye klè. Misye pa vin fè lanmou a bandi. Misye klè. Yon nèg ou pa vle mache dwat nan sosyete a, misye mande popilasyon an kolaborasyon pou ke omwen yo bay popilasyon an sèvis kil fo. Paske yo misyon yo se pwoteje e sèvi. E anonse, misye di anonse tou, li pral mache, se pa sèlman Vilaj de Dye, misye pale de tout lòt kote yo, kote ki y ap bare, bagay sa yo, fè lòbèy, bagay sa yo, tankou Bèlè, Gran Ravin, Savyen. Donk misye di l ap rive sou tout tèt. Ale jiskobou, plizyè operasyon ont été menées donc par la police au courant du week-end. Pour quel bilan? Esaü César, ou te nan Village de Dieu il y a de cela quelques minutes. Kisa w wè, sa w tande? Alò, m ta espere ke, alò n ap eseye rele komisè Michel-Ange Loujeune pou n kapab kanmenm gen kèlke detay sou operasyon lapolis mennen pandan wikenn nan. Nou pa ka jwenn li, donk n ap mande a pòtpawòl lapolis la si l kapab rantre an kontak avèk nou. Oubyen pòtpawòl adjwen an, donk rele Maten Deba, nou ta renmen gen kèk detay sou operasyon lapolis. E selon enfòmasyon yo tou. Kèk detay anplis, donk sou operasyon lapolis mennen pandan wikenn nan. Wi, kisa w wè, Esaü? Alò, antretan, selon enfòmasyon yo, Michel-Ange Loujeune, se ta Garry Desrosiers ki kenbe plas la paske misye pa nan fonksyon, pa nan pòs pòtpawòl polis nasyonal. Donk, wi. Donk, Garry Desrosiers ta vin pòtpawòl. Il reste à confirmer à ce que, alò, Garry gen pou yo konfime Garry kòm nouvo pòtpawòl e ki pa kapab adjwen ankò petèt, m pa konnen, men nan jou n ap k ap vin la, ta sipoze gen yon lòt pòtpawòl nan tèt polis nasyonal la. Alò pou n di ke Louko Désir, e sitiyasyon sekiritè peyi a, enben li e sou kontwòl Léon Charles. Léon Charles, enben misye detèmine tankou w di nan tit ou a, pou l li detèmine pou l kapab kwape bandi yo. E misye bay prèv la yè, E si nan vandredi pase a te gon flay ki te fèt nan entèvansyon an, men jodi a la, Louko Désir se yon Léon Charles on ne peut plus déterminé, lapolis nasyonal atravè les unités. Ou mèt chache yon grenn nèg ki t ap fè videyo, ki t ap fè lòbèy, fè wè yo se bandi yo ye, se grenn pwonmennen yo ye, Louko Désir, nèg nan kouri. Sa w di m la a? Sa w di m la a? Louko Désir. On nèg Vilaj de Dye nan kouri. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Si lapolis nasyonal kontwole tout devan, dèyè, tout bagay nèt. Sa vle di ke sèl bagay ki gen la kounye a la, gad kot ap kontwole espas lanmè a. Depi yon nèg ap kouri chape, baton baton chokola. E kèlkeswa jan nèg yo vire la, donk y ap pran yo. Bon, men mo a. Enfòmasyon! Mo a, selon yon otorite nan lapolis nasyonal, yè li fèt konnen ke n ap mache nan pwèl yo la. On otorite ki di sa. On otorite. N ap mache. Jan w lage l la la. N ap mache nan pwèl yo la. N ap mache nan pwèl yo. E de fèt, lè m rive maten an, m pa t sòti. Wi, wi, wi. Lè m rive maten an la, sa m wè m pa ka pale. Ok. Kisa w wè? Sa w wè? Enben, sa m wè Louko Désir. Enben, se yon Vilaj de Dye. Antre Vilaj de Dye, kote ki te ekri Bienvenue à Village de Dieu a. Enben, yo krabinen sa nèt, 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 nèt. Bouldozè pase sou li nèt, nèt, nèt. Kraze espas la nèt. Enfòmasyon Esaü César. Lè w kounye a la, Se kounye a, se kounye a lapolis, m p ap ba w manti. Enfòmasyon ki sa li ye, se ke madam, mesye, lapolis itilize des drones professionnels. E se drone pwofesyonèl sa yo ki idantifye kay. Kaj, yeah. Kay ki gen zam yo. Zam yo, 1, dezyèmman, e ki idantifye. Kachèt yo. Kachèt nèg yo. Kachèt nèg yo. Yeah, kounye a lapolis ap travay. Donk se kounye a lapolis ap travay. Sa di ke se avèk des drones professionnels. Kounye a lapolis ap travay? Kounye a lapolis ap travay. Pa ka lage l konsa monchè. E kounye a lapolis ap travay. Non, te gen travay ki te konn ap fè, men kounye a. Non, kounye a la se bagay lapolis mobilize. Menm nou kounye a, paske a konpare a semèn. Ebyen Louko Dezi, sniper, antre nan jwèt la. Sa w di m la? Sa w di m? Oh! Bon deklarasyon w fè la? Nou nèg kouri nèg ap kouri la nan moman pa la la. Lapolis se sniper k atè a. Sniper, konprann, sniper kanpe sou tèt etaj, lòt kote, bagay sa yo, nèg pa wè nèg, bagay sa yo, baton chokola. Nèg ap nan, gade nèg yo nan kouri la. Donk nèg Vilaj de Dye nan kouri la. Ah wè m di w nèg nan kouri, tout ti cho a ki t ap bay la fwa dènyè. Men Izo, Izo pral fè yon lòt videyo wi. Ki bò, ki vè kilè? Kòman fè kèlè a? Kòman fè? Gade pou wè si Izo p ap fè yon videyo pandan jounen an la. Non, fò l ta fè l nan menm plas. Non. Ok, bon, kote Izo? Non, fò l ta fè l nan menm plas. Ou wè pase Izo? Poze tèt ou kesyon sa. Men jiskaprezan ou wè pase Izo. Pa gen di l mouri tou non. Pa gen di ke l pran bal. Louko Désir, gen yon rimè k ap kouri sou Izo ak tout e Manno. Enben mesye yo ta sanble. Men se rimè. Enben rimè. Men pandan se tan pa. Ou ka wè ke jodi a Izo Manno fè videyo klè. Non, fò yo ta fè l nan menm espas yo te fè l. Non, sa. Nèg e kouri, nèg e kouri la wi. Nan kouri la. Non, gon ti videyo k ap vini kanmenm. Rete, rete, rete tann pou wè. Wi, tande. Ou wè lè m rive anba a? Gade. Anba a vid. Vid. Se moun, kèk moun, sitwayen, kòmsi. Sitwayen konsa, wi. Ki, anmwe, anmwe, oh, Jovenel Moïse voye kraze kay nou. Bon, bon, yo te di yo deplase. Ou konprann? Louko Dezi, m p ap ba w manti, nèg yo nan kouri. Bèl kouri. E bagay ki grav, wi, lè nèg ak zam ap kouri. Kouri, Louko Dezi. Men pa, ekoute, mesye, o gran mo, lè gran remèd. Lè gran remèd, ekoute. Mwen menm, m klè sou kesyon, mesye dam, madam, mesye. Se yon peyi n genyen, nou pa gen lòt bagay ke yon peyi. Fòk moun viv nan peyi an. Se yon peyi ke n genyen. Fòk moun viv nan peyi an. Brown genlè anba. Ok, Brown anba. Brown. Se yon peyi ke n genyen. Èske w anba? Se yon peyi ke n genyen. Donk nou pa kapab gen yon peyi n ap betize, n ap ranse konsa avèk yon peyi. Se de ka, se oubyen sa oubyen pa sa. Ok, se oubyen nou bay bandi peyi a, oubyen lapolis. Jere sitiyasyon an. Donk, jere sitiyasyon an, se de ka wi li ye, madam, mesye. Se youn, se youn oubyen lòt. Ok. Ebyen, ta sanble Izo pa gen anyen. Ebyen, n ap tann yon ti videyo. N ap tann Izo. N ap tann yon ti videyo. Genlè gen yon videyo l te fè yè. Genlè pa parèt. Li fè yon ti videyo yè kote l ap di lapolis kraze kay, bagay. Ah, Izo ap plenyen. Wi. Non, li te plenyen deja pou machin li kraze. Men misye se yon gwo sòlda, misye klè, misye di l p ap kouri li menm. Li ap kouri? Li pa pral pran lanmè pou nèg. Misye ap mouri ak tout zam li. Antouka, Izo, n ap tann videyo a jodi an. Donk, pou n ka konfime ke w la. Ok, paske tout bri ap kouri la. M pa konn si premye minis lan pa pale avè l. Sa vle di w pale. Wi, paske tout bri ap kouri la ke w pa la. Ok, Izo. E tout bri ap kouri ke w pa la. Donk, fè yon videyo, lage li pou tout moun wè ke w la. Ok, men fò w la yon jan pou yo wè w yon jan, jan. Jan w konn ye deja. Ok. Donk, kòman di m la, mesye, se yon peyi n ap fè. Ok. Men, anpil enpak bal. Anpil enpak bal. Li pral trèt, men koute, se lagè l ye. Wi, lagè, lagè. E lagè l ye, pa gen manti ladan l. Lapolis deklare lagè a nèg yo. Wi, men se lagè l ye. Pa egzanp, w ap gade kalite zam ke ekip Izo a genyen an, nèg yo gen gwo zam nan men yo. Lapolis pa kapab al itilize 9 milimèt. Fòs legal la, non, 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 kanmenm. Fòs legal la pa ka gen zong ni, epi lòt nèg. Jodi a, jodi a, ou pratikman gon kapital ki an gè. Léon Charles gen tout mwayen l nan men l la. Non, misye klè. Ok. Non men la, li montre w, li montre w l ap travay tou. Mwen, a plizyè repriz, kwaze de nèg, gen de lè pi ta, gen de lè pi bonè, nan lari an. Si gon bagay m felisite nèg yo, se fason yo pale avè w. E mwen m kwaze plizyè nèg e plizyè repriz, se sa mwen m toujou mèt bat pou m legal. Non, men lapolis pa gen pwoblèm avèk Maten Deba. Nan lari an, nèg yo vrèman janti. Lè yo fin mande w sa y ap mande w la, w ba yo, yo di w bagay, epi e pridan. Donk vwala, nèg yo ap travay e yo trè prezan nan lari an. E m pa ka jwenn Felisitasyon pou lapolis. Garry Desrosiers, e alò m ta, m ta, m espere ke Garry Desrosiers, donk ou manyen telefòn de Garry, nou ta renmen kanmenm tande, tande, e sa. Mwen te ka jwenn direktè jeneral la tou, li ta ka di de mo. Non, direktè jeneral la pa pral nan pale kounya la, ou konnen. E m pa konnen. Donk, avèk. Non, gen moun ki pou pale. Gen moun pou pale. Antouka. Ou pa janm konnen. E ann ale non. E si w ka jwenn direktè jeneral la ann avanse. E depi l vle pale, ann avanse. Paske nou ta renmen, nou ta renmen kanmenm genyen, anfèt, dènyè presizyon yo. E kèlke detay, donk, sou dènyè operasyon ke lapolis mennen. Èske lapolis mennen operasyon tou, donk, nan Savyen? Èske lapolis mennen tou operasyon, donk, nan Lyankou? Nou ta renmen genyen detay sa yo. Oke, paske gen anpil enfòmasyon k ap sikile sur les réseaux sociaux. Nou konnen ke nou menm isi a nan Maten Deba, nou pa kapab al baze n sou sa nou wè sou rezo sosyo. N ale nan sous la menm dirèkteman. Donk pou nou konnen egzakteman de quoi il en est. Antouka, e Village de Dieu, donk E Brown nan li menm se Pawòl Geto, emisyon an gen tout, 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 tout kouch ladan l. Trè byen. E Pawòl Geto, e li sot eseye wè la si l te jwenn Izo. Izo. Enben Izo li la. Li di l la. Ok. E li genlè, li genlè t ap tande emisyon an tou. Ok, trè byen. E paske Izo di li klè, li la, li pa mouri. Li pa mouri, trè byen. Li la. Bon, antouka. Antouka, Izo, fè yon ti videyo. Ok, fè yon ti videyo. Ok, fè yon ti videyo. Non, pou nou ka klè, paske gen bri ki k ap fè kouri ke ou pran bal nan kou. Fè yon videyo, montre gagann nan, montre kou. Ok, fè yon ti videyo, fè yon ti videyo. Ok, bon. An atandan ke nou jwenn yon sous de lapolis, e pou nou kapab gen plis detay donk sou operasyon. Men li klè ke madam mesye, lapolis ap mennen plis operasyon e Léon Charles, le directeur général de la police, li detèmine e li vle ale jiskobou. Ok, donk la n ap gade kisa rezilta yo pral ye, an fèt, e sitou pou sèt fen dane 2020. E dayè, le directeur général de la police, mesye Léon Charles, li te di ke fen dane sa a, li bay garanti, donk a moun ki nan dyaspora a, donk pou yo ta antre nan peyi a. Èske se yon siyal li ki ta bay la kounye a nan moman n ap pale a la? Wi, wi, wi. Se sa, paske jan m t ap di l talè a, mwen menm mwen konnen anpil moun, bon gen malerezman ki te gentan cancel rezèvasyon ke yo te fè, tikè yo te gentan achte, tout bagay, yo gentan, yo te, men gen anpil moun ki manifeste volonte pou vini nan peyi yo, vrèman, yo ta renmen, bon, se poutèt sa nou ta swete ke gon klima de pè, gon klima, yon klima sekiritè ki pèmèt ke tout moun kapab vini, vini nan peyi an pou yo vin pase fèt fen dane yo avèk fanmi yo, e ale an pwovens al pran ti beny yo. Ok. Operasyon pou deloje bandi. Operasyon pou derasine gang nan peyi a. Li se yon garanti an fèt de sekirite pou moun nan peyi a. Men madanm mesye, sa pou nou konprann se ke jodi an, fò n ale an pwofondè sou sa k mennen nou la. Sa fè ke jodi a nou gen sitiyasyon sa madanm mesye. Paske se pa deloje gang yo non ki pwoblèm nan. Se kòman dekouraje, dekouraje donk de jèn gason a de jèn fanm, ok, pou pli jamè yo pa pran wout gang ankò. Se sa ki enpòtan. Nou gen avèk nou donk le directeur général de la police nationale d'Haïti, Mesye Léon Charles, ke n ap di bonjou e nan emisyon Maten Deba. E DG kòman nou ye? Bonjou, byenveni nan emisyon Maten Deba. Bon, Louko, Louko, bonjou, bonjou, e se yon plezi pou m salye ou nan moman sa a. Trè byen, e nou kontan vrèman ke ou reponn a apèl nou maten an. E m kwè ke se peyi a tou ki te anvi tande, anfèt, vwa direktè jeneral de lapolis la, mesye Léon Charles, e sou operasyon ke l ap mennen semèn sa yo la egalman, e sou atant popilasyon an tèm de rezilta, e fas a sa nou gen la kòm sitiyasyon donk de sekirite nan peyi a. Ebyen, li rete kounya pou n di w yon gwo bout tonton mèsi dèske w te chita avèk pasyans, ou t ap tande kòman direktè jeneral la li menm, li di li menm li pa vin nan tete lang avèk mesye le gang, se lapè li vin mete pou tout moun kapab gen dwa rantre nan peyi yo. Ou konnen menm ti bagay la wi, abòne e pataje videyo sa. N ale, n ap wè nan mitan jounen an. Ke Bondye beni w.